di w mèsi. Rezon ki fè chak fwa n vini devan w, nou vini avèk remèsiman, se paske nou fini pa reyalize san ou menm nou pa t ap anyen. Menm pou n ka respire se gras a ou menm. Menm pou n ka kanpe se gras a ou menm. Sa k fè n pale se akoz de ou. Sa k fè n ka bouje se paske ou gran. E sa k fè Senyè chak fwa ou ban nou chans pou nou dòmi, pou n leve, nou oblije di w mèsi. Lè n ap gade Senyè gen moun ki chaje avèk sekirite tout otou de yo, men y al kouche yo pa leve. Gen moun ki gen plis lajan ke nou menm, men yo pa ka achte lasante. Men nou menm an depi de fason ke nou ye, ou fè nou gras, ou pa kite chak 5 minit oubyen chak jou, ou pa kite nou lopital. Nou reyalize ke se pa pi bon n pi bon pase lòt yo, Senyè. Men se sèlman gras ke w fè nou. E nou di w mèsi pou sa. Nou apresye sa. Nou rekonesan anvè ou menm, Senyè. Mèsi anpil, Senyè. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. Nou di w mèsi pou tout sa ke ou pa fè pou nou. Paske antanke lòm nou limite, nou pa konn sa k ap vin demen, nou pa konn kòman lavi nou ap ye 5, 10, 15 an pli ta nan lavi. Gen yon seri de bagay ke n ap mande w, ou konnen ke yo p ap bon pou nou, se sa k fè w pa ban nou yo. E nou di w mèsi paske w pa ban nou yo. Nou di w mèsi Senyè paske lè nou te fouye twou nou antre tèt nou ladan nan movèz desizyon ke n ap pran, nan movèz zanmitay ke n ap fè, nan movèz relasyon ke n ap antre, nan tout tip de biznis ke n ap antreprann. Lè nou fin antre tèt nou, nou met pwòp tèt pa nou nan mera. Epi lè nou vin kote w, nou mande w pou pote nou sekou. Ou pa gade ke se nou menm ki fotif, men ou still fè nou gras. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Pè, maten an, m ap mande w dans le nom précieux de Jésus, yon favè espesyal pou pèp ou yo, Senyè. Yon favè espesyal pou nou menm, pèp ayisyen. Senyè, yon gras espesyal pou nou maten an. M ap mande w tanpri souple, pase vizite chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote n ap viv la nan mond lan, Senyè. M leve Ayisyen k ap viv ann Ayiti nan men w. Ayisyen Sendomeng, Ayisyen Etazini, Kanada, Lafrans, Jamayik, Bahamas, Turks and Caicos, Chile, Brazil, Nicaragua. Senyè, e tout lòt ti peyi ke m pa konnen oubyen ke mwen bliye pou m site non yo, Senyè. M ap mande w dans le nom précieux de Jésus, sove pèp ou. Sove pèp ou, sove pèp ou, sove pèp ou. Senyè, tout kote n pase, nou toujou twouve menm tretman yo, Senyè. Yo pa pran nou pou anyen, yo pa gen respè pou nou. Yo meprize nou, Senyè. E kèlkeswa efò ke n ap fè, yo still pa gen konsiderasyon pou nou. M ap mande w dans le nom précieux de Jésus, fè nou gras souple. M fini pa reyalize ke nou s on pèp ki chaje a pwoblèm vrèman, Senyè. E paske nou chaje a pwoblèm, nou pase a pwoblèm nou tout kote n pase. M ap mande w souple, fè nou gras. Antre ann Ayiti kounye a la souple. Al di lapè. Lapè tout kote, Senyè, ann Ayiti, n ap mande w al di lapè. Pandan ke ane ap fini, Senyè, w konnen tout tranzaksyon k ap fèt. Tout tranzaksyon, tout vye fòs k ap oprime pèp la, tout vye fòs depresyon, e tout vye fòs nwasè ki bare zye pèp la, Senyè, n ap mande w dans le nom précieux de Jésus. Retire tout vwal nwa ki bare zye pèp ou. Retire tout vye vwal ki bare lespri pèp ou ki fè yo pa ka wè klè. M ap mande w dans le nom précieux de Jésus, sove pèp ou. Paske w se yon Bondye ki konn sove. Antre nan lopital yo, Senyè. Ou wè nan ki sitiyasyon moun ap viv. Senyè, sitiyasyon an kritik. Reyalite nou di, reyalite nou difisil. Pè, m ap mande w tanpri souple, Senyè. Pa bliye madanm nan k t ap mande sekou, Senyè, avèk yon ti pitit nan men l. Pye timoun nan gen maleng, anplis l ap fè vè, pye a santi. M ap mande w tanpri souple, Senyè, antanke mèt nou, antanke papa ki responsab. Konnen nan syèl la ou gen lame doktè ou. M ap mande w tanpri souple, voye yon lame, voye doktè w avèk enfimyè w souple desann pou al touche pye sa, Senyè. E ke avan semèn nan fini, pye sa va geri pour ta gloire et pour ton honneur. Senyè, m ap mande w tanpri souple, ou wè moun depi yè, depi semèn nan kòmanse, ki pa manje. Se pa paske yo pa vle, se pa paske y ap fè jèn, but paske yo pa genyen. E jounen an kòmanse la, Senyè, yo pa menm wè ki kote yo pral jwenn manje pou jounen an. Gen manman ki gen plizyè timoun, papa ki gen plizyè timoun, ki pa gen anwo, ki pa gen anba, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Senyè, se sèlman ou menm yo genyen. Menm jan ou te pran swen pèp Izrayèl la nan dezè a pandan 40 an, Senyè, ou te pwoteje yo. Menm rad ki te sou yo pa t janm chire pandan tout 40 an an. E pandan lajounen, Senyè, ou pa t kite pou solèy la brile yo. Ou mete yon nyaj, Senyè, pou bare solèy la pou yo. E pandan lannwit, Senyè, ou mete dife Sentespri ou pou klere yo. M ap mande w souple, pran swen pèp ou, Senyè. Senyè, kèlkeswa fason ke nou ye, kèlkeswa eta ke nou ye, Senyè, se ou menm ki kreye nou. E m reyalize ke se ou menm ki kreye nou. Paske fason blan yo te pran nou pou yo vòltije nou, pou yo mare nou, tankou se krab, Senyè, fason yo dezimanize nou, se te pou yo menm, Senyè, nou pa t ap janm moun. Se ta va pou yo menm, se jis kounye a, se ta va anba chenn, pou nou ta va piye, se ta va nan plantasyon, pou nou ta va plante avèk sakle pou yo. Se nan selon plan ke yo te genyen pou nou, Senyè, pou jis kounye a nou ta sipoze gen chenn nan pye, chenn nan men, pou y ap fwete nou. Men piske yo wè sa pa fèt, ou sove nou. Kounye a la, Senyè, y ap kwense nou nan tout fason, yo bòykote nou nan tout fason. Men Pè, m ap mande w tanpri souple, piske w se papa dè nasyon, e m konnen w pa pi renmen pèp ameriken ke nou menm, ou pa pi renmen jwif yo pase nou, paske ou di, nou tout nou gen menm pri nan zye pa w, Senyè. M ap mande w tanpri souple touche kè nou. Ou wè kòman nou mechan, Senyè. Nou sanzega, nou san respè pou ou. Sa vin fè paske nou pa gen respè pou ou, nou san respè pou pwochen nou. Nou pa konsidere yo tankou moun, Senyè. Nou leve tankou nou trete yo tankou se disposable, nou trete yo tankou se bwat fatra, nou trete pwochen nou tankou se boutèy dlo. Lè nou swaf, nou bwè dlo a, kan nou fini, nou voye boutèy la jete. Nou pa menm panse a resikle l menm. Senyè, se konsa nou trete youn lòt. N ap mande w souple geri nou paske nou malad mantalman. Nou malad emosyonèlman, Senyè. Pandan tan esklavaj, se konsa yo trete nou. Yo te fè nou youn pè lòt paske yo pa t anvi pèdi kontwòl nou. E Senyè, ansanm yo kreye yon mefyans lakay nou. Yo fè nou pi renmen moun k ap oprime nou, moun k ap fwete nou, moun k ap koupe men nou, moun k ap tiye pitit nou devan nou. Yo fè nou fè yo plis konfyans ke pwòp frè parèy nou. E se konsa nou leve vrèman. Menm sa yo aprann nou depi nan tan esklavaj, se li menm nou pase bay pitit nou, se li menm nou pase bay moun nou konnen, se li menm nou pase, se li menm, se li menm. E jiska jodi an 2019, se menm sa yo k ap repwodui. Nou gen mezantant antre nou menm, olye pou nou chita pale, pou nou ka jwenn yon solisyon, nou prefere nou youn pa pale ansanm avèk lòt, nou prefere nou youn tiye lòt, nou prefere nou youn blese lòt. Se sa yo te aprann nou nan tan esklavaj. Senyè, m ap mande w souple lave nou. Lave nou, sove nou e geri nou paske nou se yon pèp ki malad. Nou vrèman malad, Senyè, nou vrèman malad. Nou vrèman malad, Senyè, aprè tout tan sa an esklav. Kòm esklav, Senyè, e nou santi an 2019 la, nou toujou ap viv tankou se moun ki esklav. Nou toujou ap viv tankou se moun ki esklav. Se vre, nou pa gen chenn nan men, ni nan pye, ni nan senti. Men Senyè, ay Senyè, tanpri, fè nou gras. Fè nou gras, souple. Fè nou gras souple, ouvri zye espirityèl nou. Fè nou wè klè pour ta gloire et pour ton honneur. Mèsi Senyè paske w pral di lapè nan peyi a. Mèsi paske w pral sove pèp ou, paske se pèp pa w nou ye. Mèsi Senyè paske w ap lonje men bay lòt ki nan nesesite yo. Mèsi Senyè paske w gen tout sòt de zanj à notre disponibilité. E m mande w souple Senyè pran kontwòl gang ki nan tout kwen nan peyi a souple. Pran kontwòl chèf leta, pran kontwòl senatè, depite, pran kontwòl gouvènman an, kèlkeswa pozisyon yon moun ta va ye, Senyè, kèlkeswa wòl moun sa ta va jwe. Pran kontwòl souple, pran kontwòl. Paske w se Bondye konn gen kontwòl. Sentespri, m ap mande w espri de pè, espri de jwa, espri de trankilite souple. Espri de kowòdinasyon, al pran kontwòl peyi a, Senyè. Pran kontwòl peyi a, o non de Jezi, pran kontwòl peyi a, souple. Mèsi, Senyè, paske w fè sa. Mèsi paske w padone peche nou. Mèsi paske w ap retounen kè nou vè ou menm ankò. Mèsi, Senyè, paske ou retire kè lanfè ke nou gen an, kè di ke nou gen an, ki fè menm lè n ap blese yon moun, nou pa wè sa. Menm lè n ap koupe pye yon moun, nou pa wè sa. Menm lè n ap koupe pòch yon moun, kòmsi nou twouve ke se nòmal. M ap mande w retire kè di sa yo pou nou. Mete kè pa w, souple, Senyè, afen ke n a va viv tankou moun, nou yonn a va konprann lòt tankou moun, epi nou yonn a va gen respè pou lòt, nou yonn a va respekte tèt pa nou, epi lòt nasyon a va gade nou yon lòt fason diferan. Mèsi, Senyè, paske w padone peche nou. E mèsi paske w geri kè nou. Mèsi, Senyè, paske w retabli nou. Mèsi, Senyè, paske w ap ban nou bon sans nou pou n ka viv tankou moun ki lib, pou n pa viv tankou se moun ki oprese, oprime, pou n pa kontinye ap viv tankou se esklav. Tanpri, souple, Senyè, fè sa pou nou. Nan non Jezi nou priye w, men pa paske nou bon, men nou konte sou gras ou. Par le nom précieux de Jésus. E mèsi paske san Jezi kouvri Ayiti. Mèsi, Senyè, paske san Jezi lave kè nou. Libere nou totalman o non de Jezi. Amèn. Mèsi, Senyè. de sè Mireille Toussaint. Pase bòn jounen avèk lapè de Dye. Bondye beni nou.